vwayaj la. So, ou pral reprezante rap kreyòl la. E ou ka ban nou ti enfòmasyon sou sa? Bon, jodi a m ap fè yon deplase, m ap salye tout moun k ap gade, so, ou konnen nou la. Epi m ap voye yon gwo big up, yon gwo kòdoleyans pou frè m. M fè tout vi m avè l nan barikad. Se Izolan pou manman l ki pa la, ki ale. But anpil respè, kouraj. So, menm lè m gen dwa pa la pou jou antèman, men fizikman, men prezans mwen espirityèlman l ap la, paske se love li ye pou ou, se love li ye pou tout nèg barikad. So, m ap di w eskize m yon lòt fwa. So, kontra sa l te la lontan, m cancel li plizyè fwa, m pa t ka cancel li ankò paske pou nèg la pa al pran m pou pa serye, men m garanti w, prezans mwen ap la kanmenm an espri e Bondye ap pwoteje w, l ap gide w nan wout pou l gide w la, l ap fè manman w repoze. Epi tout moun eseye monte moral Izolan paske nou bezwen Izolan paske misye se yon gwo pyonye nan mouvman an, anpil respè. Yep, e deplasman w lan la se ki kote ou prale dirèkteman? M pral Sen Maten la, m pral frape Sen Maten, m prale jodi a, m ap fè 3 jou, m ap tounen le 9, epi lè m tounen, bon m pa t gentan al wè Zo a non, paske tèlman te gen bagay albòm nan k pran tan an tou, m ap lè m tounen pou m al bay Zo a kouwòn mwen, sipò m, e m panse gen nèg ki pandan m pa la tou ki pral bay sipò a pou mwen, k ap pral ede, k ap pral make prezans mwen, ou pa konprann sa m di la? So wi, Sen Maten m prale, m pral bay lè a la. W ap fè konbyen jou Sen Maten? 3 jou, 3 jou. 3 jou. 3 jou a w ap jwe tou lè 3 jou yo? M ap jwe 2 jou, aprè sa m ap tounen le 9. Le 9. Enben nou swete w bon vwayaj man, epi kòman pandan sòti albòm nan la, ki feedback ou genyen? Paske. Bon, jiskaprezan m wè tout bagay pozitif, sof ke nou gen distribisyon pou n fè nan vwayaj la, jodi a yo ka jere sa k bon jan yo konn abitye fè l. Epi anpil respè pou yo tou k ap sipòte mizik ayisyèn. Li mèt nenpòt tandans lan, paske se mizik ayisyèn nou bezwen blow up, epi n ap frape. Ok, bon vwayaj Tapajè. Respè.